sa nou fè, kòm bagay nou pataje, esplike nan yon sans. E sa vle di nan yon laj nou ye pou nou aksepte pou nou fè fòmasyon sou ban lekòl, se ke mwen gen yon objektif, mwen gen yon kote mwen vle rive. E kote sa m vle rive a, m pa ka santi m pa ka rive la san m pa gen yon nivo dedikasyon byen avanse. E pou mwen menm, jou yo gen yon sans trè byen, e te premye jou a, jou, gras a Dye, mwen te rankontre ansanm nan lekòl mwen an, ansanm avèk pwofesè Cheikh ki genyen kapasite ansèyman. Se vre ke mwen laj ap avanse, e kèk bagay, memwa nou jan redui pou kapab kapte, men kanmenm, nou degaje nou pou nou byen konpoze. E se te yon privilèj pou mwen lè m te resevwa fich mwen, lè m t al chèche fich mwen, lè m te resevwa fich mwen, mwen te santi m ere.